Hi guys, sa k ap fèt tout moun? Nou konn sa l ye deja, se zanmi pa nou Juliette ki antre lakay nou ak yon nouvo videyo. Deja mwen di nou yon gran mèsi, mèsi pou ou menm ki ansyen e mèsi tou pou ou menm ki nouvo. Mèsi pou chak de nou ki toujou pran le tan pou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan e lage yon kòmantè e ki toujou pataje chak videyo mwen ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi pou kapab vini grandi e fè pati de fanmi sa. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou Julie pou nou, yon lanmou ki ekstraòdinè. So, mèsi anpil pou fason nou ap sipòte mwen. Jodi a mwen ankò retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Deja nou konnen semèn dènyè nou te gen grand atis nou ki se Rutshelle Guillaume ki te obteni 1 milyon followers sou Instagram. Epi maten an, lè mwen leve, mwen trè emu lè mwen tande Blondedy tou, li resevwa, li gen 1 milyon followers sou Instagram. Mwen sipri, timoun. Mwen te trè sipri. Mwen mande, èske se vre? Paske yè vrèman, li te lage yon post kote ke li t ap di vrèman vre, li te bezwen yon afè de 30 000 followers, yon bagay konsa. Epi maten an, kote li pase pou li gentan rive 1 milyon abòne sa, timoun? Ya, li rive ak 1 milyon abòne a, men gen anpil fake news, gen anpil pale anpil, paske moun yo nan yo menm yo pa kwè reyèlman vre, èske abòne sa yo, èske followers sa yo, ce sont des followers ki sètifye vrèman vre. Timoun, di mwen nan yon kòmantè, nan nou menm, nan lespri pa nou, èske vrèman vre, èske Blondedy se achte li achte followers sa yo, oubyen tou, èske ce sont des followers ki sètifye vrèman? Paske si yè li fè yon pòs, li di ke li te gen yon afè de 70 000, li te bezwen 30 000, nan yon sèl jou, timoun, men ann serye. Nan yon sèl jou, oubyen tou m ka di nan yon sèl sware pou li obteni 30 000 followers, mezanmi timoun, sa se yon bagay ki enkwayab. But mwen pral kite nou avèk yon vwa pou nou kapab tande. Èske reyèlman followers sa yo ke Blondedy jwenn nan, pou l kapab rive avèk 1 milyon, èske se achte li achte followers sa yo, oubyen èske se moun yo ki abòne tout bon vre? But timoun, m espere nou di mwen an kòmantè kisa nou konprann de bagay sa, timoun. Paske bagay sa, pou mwen menm, mwen wè se yon bagay ki enkwayab. Paske li te fè pòs lan vrèman vre, mwen te gade l. Epi pou maten an, timoun, pou maten an, pou l gentan rive 1 milyon abòne, timoun. Franchman, mwen poko ka konprann bagay sa. Donk, di mwen an kòmantè ki konsantman pa nou sou afè 1 milyon abòne Blondedy, but timoun, bagay yo anpil, bagay yo anpil. E se si, semèn dènyè, lè Rutshelle te obteni 1 milyon abòne pa l la, but m pa twò vrèman wè pil pale anpil sa, but Blondine rive an dezyèm pozisyon avèk 1 milyon abòne, timoun, gen anpil fake news ki ap pale, gen anpil, anpil fake news. Donk, nan kòmantè, di mwen, timoun, di mwen kisa nou konprann de 1 milyon followers Blondedy. Donk, se la mwen chwazi pou mwen te fè ansanm avèk ti videyo sa. M espere ou menm ki t ap gade l e ki rive jiske la, pa pase sou chanèl lan san ke ou pa bay videyo sa yon like, epi tou abòne ansanm avèk chanèl lan si toutfwa ou poko fè sa. Bizou mes amours, mwen renmen nou anpil e mwen gen yon lanmou Julie pou nou. Ciao! Men pa ka wè manzè poutèt sa lap fè yo non men yè manzè a 30 000 manzè a 970 000 moun kap swiv li lap mande oh l bezwen 30 000 moun maten an li fon pòs li bezwen 10 000 moun kounya Blondine ap vin di l gen 1 milyon followers kote yon pakèt wobo kap swiv manzè men pa ka wè manzè non manzè vòlèz manzè vle atis la on raj li fè bòz a tout bagay men.